l. Bonjou, bonswa mes amours, se Flash Familia ki antre lakay nou. Jodi a la, kòm mwen te di nou, mwen pote tout aktivite fèt la pou nou. Mwen vin montre nou kado ke pitit mwen te resevwa nan anivèsè li. Mwen vin dekachte yo ansanm avèk nou. Pou nou kapab, se nou ki pral wè, n ap tou wè ansanm avèk mwen. Jan m pral wè sa k ladan yo pou premye fwa, sa vle di n ap tou wè tout ansanm avèk mwen. Sa a se parenn li avèk marenn li ki ba li li. Parenn li alò madanm parenn li. Ok. Sa se marenn li. Sa se parenn epi madanm parenn. Ok. Marenn toujou. Ok. M ap dekachte yo anvan. M ap dekachte yo anvan. Mwen met bebe anndan. Pou l pa fè bri ka fè videyo a. Yon bèl ti poupe pou matmwazèl mwen an. Men li nou wè mes amours. Li gen yon ti pitit la deja wi, m tache pou l men ti pitit la sexy. Konnen l poko twò gen lespri pou sa yo. Sa se kado marenn li. Tou de sa yo ki nan menm papye a, se marenn li. Li fè li kado yo. Se jwèt yo ye timoun. Recho, chodyè. Jan m wè l gentan renmen fè manje menm jan a manman l. Anmwey, li genlè ap pote resèt pou nou. Menm jan ansanm avè m wi. Sa li tou, kòman li la? Li tou, bon. Ah non, li gon tep. Manke. M al ouvri bagay la. Manke al kase sa. Pase m wè l pa ka ouvri. Malgre sa m pa ka ouvri. Kòman nou ouvri la menm Jezi Letènèl? Ok. Sa se yon fou. Wè. Li gen jwèt ladan l. Li gen ti bagay pou jwe, chodyè pou l fè manje, kiyè, plat. Li gen kèk chodyè la deja ke m achte bagay pou l fè manje. M achte fouchèt, kiyè pou li deja jwèt avèk yon ti poupe. M achte pou li. Ok, kounye a l vin gen plis. Sa vle di bagay yo fasil pou li. Li gen cho li la. Nan semèn nan, li pral pote resèt menm jan ansanm avèk manman l pou nou, mes amours. Dakò? Ok, kounye a, sanble tou de se menm bagay ki nan sa. Sa, gen yon lòt kalite bagay sa. Se kòmsi bagay medsen, se sa m wè la, medsen wi. Se medsen pou pitit la. Ankò. Wi, se sa l ye. Pitit mwen an se yon mis li ye. Lè papa l gen tèt fè mal la, l ap kapab pran swen papa l, nou wè. L ap kapab kontwole fyèv la pou papa l, l ap kapab pran tansyon papa l, l ap kapab bay papa l piki. Sèl manman l wi li p ap bay. Nou konnen pitit fi epi papa. Amwey! Ok mes amours, banm detache lòt la ankò, sa se kado marenn li, nan sachè a. Se jwèt sèlman ki ladan l. Sa bon. Sa pitit la vin ak tout bèso li mes amours. Nou wè? Pitit la vin ak tout bèso li, kouche kounya la pou l ap pouse pitit. Men. Men ni timoun. Nou wè? Ok, sa yo se kado marenn li met ba li. Ok. M pa konnen ki sa ki gen non. Sa se yon dam nan legliz la ki te vini, ok, ki bay li. Bon, pitit la chaje bebe, nou wè? Sa se yon kado yon dam nan legliz la Ok. Mèsi anpil mes amours pou kado yo. Marenn bebe, parenn bebe. Sa se yon lòt zanmi. Ok, sa se yon lòt zanmi, Linda. Mèsi ma chérie, mèsi Linda. Li pote yon bèl wòb pou bebe. Yon bèl wòb. Li p ap pèdi l, l ap ka mete l depi kounye a jiskaske l gen 2 zan. Sa vle di li p ap pèdi l. Sa a se yon dam ki rele Zilda nan legliz la. Ki sa l ye? Sa a se yon shampoo avèk rens. Yon shampoo, yon rens. Ok, men parenn li. M pral dekache parenn li. Mèsi, m pral dekache parenn. M pral dekache kado parenn nan. Mèsi anpil. Mon konpè m, fiyèl mwen. Pou kado a. An nou wè sa l ye, mes amours. Nou pral wè kisa kado a ye ansanm avèk nou. Oh, pitit mwen demakiye. Marenn li, ki se madanm parenn li, pote yon bèl pitit pou li. Men li, e li vle moutre nou se yon bèl pitit pou li. Pitit m ba li yo sexy. Ok. Parenn li pote. Parenn li pote yon moto pou li. Ok. Epi papa l, se mwen ki di l konsa ke l potko achte yo. Paske papa l se yon moto l ta pral achte. Wè cheri. Yon moto konsa l ta pral achte. Ou kapab sòti a timoun nan tankou li gen sa, timoun nan p ap tonbe, ou kapab sòti ansanm avèk li. Kounye a la m te di l konsa, ann tann avan tankou mwen menm, m achte bagay tankou soulye pou li. M pa kòmsi achte de bagay sa yo paske le pli souvan timoun nan ka al jwenn menm bagay la. Nou konprann? Vwala ke m te di mari m nan fè yon ti tann. Alò, se pa paske kòmsi l p ap ba li l oubyen l ap an reta, ou konnen se papa l ye. Mwen menm kisa m achte? Mwen menm m achte soulye, m achte lòt bagay, tankou bèl barèt, bagay sa yo. Pa bliye nan papye kado. Sa se yon moto. Ok, lè l fin moute, m panse lè l fin moute m ap fè foto a tou, m a mete l nan videyo a, n ap gentan wè l. Ok? Se yon sòt de ti machin bay jwèt pou timoun. Ok mezanmi, bebe manke a gen 2 nan sa, paske papa l se sa li te vle ba li kòm kado. M di cheri, ann fè yon tann. Bon mwen, e kado sa, bon, m pa konnen si m a jwenn non moun nan anndan li. M pa konn si m a jwenn non moun nan anndan l. Men pou le moman, li pa gen non sou li. Ok. Ann gade ki sa l ye. Ansanm avèk mwen. Men, waw, pitit la chaje, mezanmi. Gade, pitit fi m nan chaje, pitit. M pa kwè l ap ka jwe ak tout pitit sa yo. Paske mwen m gen sèl li menm. Pou l gentan gen tout pitit sa yo. Hein? Ok mes amours, men sa li ye. Se yon pitit ki vin ansanm avèk tout bibon l. Bon, yo tou met kach nen pou pitit la paske pou pitit la pa pran maladi. Nou wè? Nou wè sa se kivèt pou timoun nan benyen. Epi sa se timoun nan. Nou wè mes amours? Bon, malerezman, zanmi an pa ekri non l, men mèsi anpil si w ap gade m, si w ap gade m ou menm ki te pote kado sa, mèsi anpil. Mèsi avèk parenn, marenn pitit fi m nan. Ok, sa se yon sachè daypè ke zanmi an te gentan di m li pa t kapab, li pa t gen tan paske jan m te envite l tou kouri sa. Li te jis achte. Mèsi anpil. M konnen ou pral gade videyo sa. Mèsi anpil cheri mwen. Ok. Bon, sa ankò. Li pa genyen non sou li. Malerezman. Men, moun nan, mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. M pa konnen si l ap gen non anndan l. Men, ou menm, si e ou k te bay kado sa w ap gade m nan videyo a, mèsi anpil. Paske te gen plizyè moun nan fèt la. Waw! Oh my God! Oh timoun, gade, ti pitit la vin avèk nenpòt 100 rad. M pa kwè pitit sa ap gen kò pou l mete non. Li gon ti pitit konsa deja, malerezman ti pitit la ap tou jwenn rad. Pitit la sou jenn rad. Waw, mwen renmen tout kado yo, tout kado yo vrèman bèl. Waw, anfen. Mwen renmen kado yo anpil, anpil, mes amours. Kounya ke m pral moutre nou, mwen menm plis achte paske gen moun ki renmen pote kado jwèt pou timoun, vrèman vre. Ok, nou wè jan bebe p ap li tou gen bagay pou mete jwèt yo la, m te achte yon bagay pou sa menm. Malerezman la, erezman, l ap tou jwenn kote pou l mete l. Mes amours, kounya mwen menm m pral montre nou kado pa m yo. Jan m te di nou an, m pa plis achte jwèt paske m te gentan achte kèk ti jwèt la pou li. Kòm nou konnen li apèn gen 1 an, li pa vrèman kapab jwe ansanm avèk bagay chodyè, bagay vrèman vre, tout sa ke m te achte pou li yo. Se sa k fè mwen menm se rad mwen achte, ok. Ah bon, mwen lòt ti, ah non, m te gentan montre sa. M pral montre nou sa. Ok mes amours, men moto a, machin nan. Nou wè, sa yo m pat, m te bliye prezante paske yo te anba. Sa se yon moun nan legliz la ankò ki te pote pou nou, ki gen yon shampoo, savon, yon rens. Yo te pa anba pil bagay yo, m pat wè sa. Sa ankò se yon lòt moun nan legliz la ankò ki bay li, ki se yon shampoo, yon rens. Sa ankò, se yon lòt moun nan legliz la ankò ki te bay li, ok, ki se yon krèm pou pase sou po timoun. Ok, mèsi anpil a tout moun ki te bay kado pou mwen. Sa se machin nan. Pitit mwen pral ban m woulib lòt semèn nan. Li retire sèk la, li mete la. Li pral ban m woulib lòt semèn nan. Dakò mes amours, se tou pou videyo a.